Smile. Kòman w ye la, frè pa m? Monchè, pa nèg sista nèg sot leve men sou mwen la menm. Ya, kibò w ye la? Monchè, m ap tann ou. M pa konnen si se mwen k rive sou ou osinon se ou k ap rive sou mwen. Non, genlè pase misye panse m pa nèg isi a, nèg misye tire kou sou mwen wi papa. Oh, sista te la, yo devan sista men, m konnen li pral rale pou nonm la, li pral di konsa misye pa tire kou sou mwen vre. Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap tann ou la frè m. Pral fè yon planifikasyon la, swa misye fin avè m osinon m fin avè l. Pase, ou wè sa m p ap pran non a misye menm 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 menm. Enben dakò frè pa m, m ap tann ou. Sa k pase, bro? Kòman sa ye? Bonjou, kòman sa ye? Di mwen, m pa tou mwen rele m, depi mwen rele m ke se kesyon pwoblèm ou gen. Monchè, gen pwoblèm. Ou konn sa k fè m ap pale la? Sista anndan, n ap pale pa dèyè a. Men m ale. Monchè frè, sa konnen pase. Ebyen, di mwen, sa k pase? Mwen pa wè misye nèg. Bon, kote fè la menm? Tande, m di nou pa ka wè misye. E fò n konbat pou nou regle sa menm. Sa k pase? Se pandan ke m wè misye dèyè a menm. Nou pa konnen misye tire kou sou mwen. Kou sou ou? Devan sista menm, misye tire kou sou mwen. Non, fò misye peye sa menm. On kalòt misye ban mwen menm. Oh! Kalòt menm? Yon kalòt wi. Sa k pandan m ap vire lan kòm se mwen ki pran tèt. Pandan m ap vire wi. Se kòmanse egzajere men. Fòk gon plan B pou misye. Men sa fè misye cho, mete misye plis cho. Se pandan ke misye wè vle pèdi fanm nan. E kounya la misye vle mete anfas an. E poutan ou wè misye poko konn anba pyès mwen la. Ou konn sa k priyorite pou misye a, m pa nèg isi a menm. Men ou pa gen kèk alye ou te ka mete sou kou paske misye konnen fason m wè misye a menm. M pa menm konn si misye pa gen zam sou li. Pa bezwen pè. Aye nèg sa yo nèg m toujou pè yo frè m jan yo ye a menm, ou konprann? Pa bezwen pè, m ap jere sa. Paske m te gentan pa t nan pase. M pa manke sa. E ki jou ou panse m te ka fè sa la menm? Monchè m pa konn jou non men fò m rele nèg yo avan m pale ansanm avè yo. Ou konprann? Fò m pale avè yo, sa pa ka konsa menm. Sa pa ka konsa mesye. Se bon kalòt. Li kou nan vizaj mwen menm, hein. Aye frekan wi men. Non, pa lontan, m te fè cho, lòt jou m te di w la pa twòp. M pa gen tan. Ok, m pa pran tan, ann travèse tè a. Di m sa fè byen la. Nèg ou t ap pale m de li a, ban m nouvèl, sa k pase? Pitit tèlman gen pwoblèm. Jina ak Jinalby pran dyab yo pitit. E se sa m t ap tann pou m te rive sou li. Kòman w fè mennen nèg anndan vin bat ti nèg la? E pa ti fwa li ye sa, John? Ah. Men lè sa fè wòl timoun nan. M konprann. Ban m di w se ti fwa li ye, li ka toujou ap fè jalou pou ou. Lè l fin ankò, ou pa konn ki tip de moun moun nan ye. Lè l fin ankò nèg la pa menm nèg w menm, li gen madanm ey, li fiyanse ansanm avè madanm ey, epi kounye a la m ti fwa la. Depi se yon timoun k ap ba w konsèy ou sipoze pran l. M pa ka, mwen m pa ka tolere bagay sa, m pa kontan ditou, ou pa ka fè nèg. Epi ankò nèg la vini la, ou pa kouri dèyè nèg la, ou pa di anyen, ou kite l ap goumen ansanm avèk ti nèg la. Men Jinelby antò. E pou kisa de Jinelby antò, se ti frè w li ye. Kounye a imajine w panse nèg sa pral janm rete ansanm avè w, w ap desann fanmi w pa devan, ou panse l ap janm rete ansanm avè w? Kote lanmou an? Kote respè a? Ou panse l ap janm ansanm avè w? M pa konprann. Men pa kont. Gen bagay yo pa fè tou. Imajine w m ap pale avè moun nan w fè videyo foto pou voye ba Aïcha. Egzakteman paske Aïcha se zanmi w. Ti frè w la p ap janm asèpte. Ou wè si se Aïcha, li pa t ap asèpte Aïcha fè yon bagay konsa. Pa gen moun ki t ap asèpte Aïcha fè yon bagay konsa. Aïcha se zanmi w, ou pa gen dwa tankou pou w ap fè sa menn. Sa pa fè sans. Men gen limit a yo tande. Se vre tout bagay gen limit a yo sèt, men fò w gen konsyans tou etanke yon jèn fi. Epi di m non, sa k pase? Anyen k pa pase, san m bezwen gate la sèlman. M ka konprann. Mwen menm tou, wè san dan m te ret kouche. San w pa gate, san w pa ka gate. Kòman pou son fè gate? Bon, ou asèpte sa fèt anndan lakò, ou asèpte sa fèt, se nèg ou. Ou pa ba nèg la okenn tò. Se ti nèg la ou vin bay tò epi ou di son gate. Ou kontan, bon si li te touye l. Sa w ta fè? Kòm ta konsevwa sa. San ret san, san se san, san se san. Fòk, si w tonbe malad la, sa nèg la pral ka fè pou ou? Nèg la pral ka ba w san? E ti frè w la ka pral ba w san wi. Mwen m pap defann pèsòn wi, men sa w fè, sa k pase a pa gen sans ditou, ou pa sipoze reyaji konsa menm, ou sipoze klase nèg la. Lè vin ankò nèg deja pa menm pou ou menm. Ebyen m pa renmen lè w di sa, lè w di sa w gate san m. M pa renmen. Cheri doudou, bon li pa pou ou vre. Bon li pa pou ou vre, se si te pou ou, mwen bon li pa pou ou, sa bèl bebe gen la, bon li pa pou ou. Toujou. Mwen menm sèl ti konsèy m te ka ba w, eseye jere sa ansanm avèk ti frè w. Pa jete fanmi w, pwòp fanmi w pou etranje. Ou wè ti frè w la, l ap toujou rete la pou w nan kenpòt sikonstans l ap toujou la. Ou wè nèg la, pase l ap pase. Pase l ap pase. Oh! Dezole, m te gen yon apèl, m ale wi, n ap pale. N ap pale. Se konsa menm. Vin lakay moun ap fè moral moun. Sa banm pwoblèm wi Dominique. Alo? Jinelby, sa k ap fèt? Kòman nèg ye la menn? Ou poze? Ou m ap tann la wi papa, m deja prepare m nan la wa. Degaje w. Fè sa vit wi. Ah! Depi maten misye banm randevou kote misye toujou mesye. Ouf. Oh! Sa fèt bon. Poze kòman sa ye papa? Nèg la menm nèg la ki nan chalè k ap manyen. Yes. La ti mesye. Anfòm. Poze wi Tchete. Sa fèt la. Monchè, m te byen gen bezwen pou ou menn, ou byen vini menn. Ya menn. Monchè, sa fè lontan wi menn. Depi maten menn. Monchè Tchete, ou vin la nan bon lè menn. Paske m te vrèman gen bezwen pou ou menn. Enben papa, oblije wi menn, se yon lè konsa. Monchè, sa w konn k pase? Se ansyen kondisip mwen sa m pa wè lontan menn. Epi misye rele m li vin lakay la, l ap esplike m yon bagay. Ok. Li di m ke se yon bòfrè l ke li genyen, li lakay sè l. Epi bòfrè a menm arive menn, bay ke pran 2 kalòt menn. Oh! Kounye a m di misye, sa pa ka ret konsa menn. M di misye, m gen se 2 nèg la ki pa mache anyen ki frèt. Men sa nèg yo gen menn. E m di misye apremidi a m ap mennen l kote nèg yo anlè a menn. Pase sa misye fè a, fò misye jwenn yon leson. Bon, jiska prezan ou pa konnen sa nèg yo gen, èske w konprann? Ou pa ka plede kòmsi al chèche goumen pou misye menn san ke ou pa konnen rezon an, èske w konprann? Tchete m ka konprann se vre, men Tchete, e si n kite sa konsa, misye ap pran sa pou yon pye menn. Ok, m konprann, m konprann sa w di a wi papa. E kòman, e sè misye a, kiyès li ye? Monchè, m konnen sa pa, li ka pa etranj pou ou. Sa John. Oh, sa John wi. Ya, se sa John. Yo, misye sanble ak sa John vre. Ya. E kisa nou deside fè? Mwen menm mèt la, tout desizyon m la, m gentan fin pale ansanm avèk kèk nèg anlè la menm ki pou bay misye yon leson menn, paske. Oh, nou gentan gen randevou ak nèg yo? Ya, randevou a gentan. Ebyen, e pa chalè, n ap mache sou misye. Byen. N ap jere sa menn. Byen, so. Se nèg la, se kondisip mwen, m pa ka kite. Nèg la vin domaje, sitou nèg la pa menm nèg isit ankò, men nèg la fè vini. Ou konprann? Shit. Alò si ou konnen se patnè m ou ye, m pa ka pa mete w okouran, m pa ka pa di w sa menn. Monchè. Ebyen ti mesye pa gen danje non. Kòm m gen m gon ti pipi la banm m gentan kouri al fon ti pipi pou m gentan lage pye m pou nou planifye. M ap vini dèyè. Ebyen ok man. Yo. Sa k ap fèt, man? Kote w ye la? Oh, monchè, m rele w la pou yon bagay ki trè enpòtan wi, papa. Mete w sou mwen wi. Ou gen ansanm avèk yon moun wi. Ya man, ou t ap esplike m, se lè m rive sou nèg yo, nèg yo ap esplike m bagay la, epi m vin sonje ou te gen ansanm avèk piti se sa, man. Ya man, misye mare konplo sou do man. Ebyen ok, nou pap ka kanpe pale anpil, se sere m sere pou m gentan vin ba w bri tande. Ya kote w la m ye, ya m te vin ba w bri wa la. Ebyen ok, pa gen danje. Ya brother, n ap pale man. Ya man. Sa m ap pale. Nou gon bagay n ap fè mesye ki pa nan sans an menm non. Lòt jou m voye nou fon misyon li pa ranpli. Sa fè m pèdi kliyan. Mwen li pa bon pou mwen papa. Se pa chak fwa menm pou farin nan vin nan menm sak la tou non papa. Non ou pa dwe pale konsa, ou pa dwe pale konsa frekan. Ou pa dwe pale konsa. Ou pa dwe pale konsa menn. M ka fann tèt ou wi menn. Non nou pa te fè kou rate menm. Pase kliyan depi vini kòb ay nan men w konn sa m di w la wi. Kòb a moun nan. Chèf la, men mwen de gang an vin anba. Oh. Yo, nou rive nan baz la, met kran sou ou papa. Monchè, sa se pa. An, nou mèt poze, nou mèt poze. M konnen de piti sa yo, m konnen de piti sa yo. Kenbe m papa. Sa gen menm di. Yo, piti sa ye la. Al gen. Se kontis mwen ye men, m gon bòfrè l men. Ki wè misye vini sapate ak kalòt. Monchè, e sa w vle fè? N ap jere misye pou mwen, m ap jere nou aprè. Non monchè, nou pa fè bagay konsa G. Nou pa fè dil konsa. Non, etan done ke misye pa te fè esplike m sa fè m pa mache avè l. Pè! Ok, poukisa w vin la? E pa paske w konnen nou pa janm pè nou menm. Pa gen pè monchè, pè. Bon konnen nou ki nou, nou pa fè game rate non. Esplike sa misye fè a, misye tire misye. Atire. Maltrete l, ba yon leson. Ba misye yon leson. Fè misye peye. Ba misye yon leson. Pa gen pwoblèm monchè. Non, pa bezwen ti misye pa ka rate. Pa cho non. Nou ka pale men nou konprann n ap jere sa pou papa. Ya, men pa gen cho non papa.